Mwen salye tout zanmi ak fanatik ki gen abitid sipòte m sou chanèl YouTube mwen an ki se Landy Béni de Dieu. Tout zanmi ak fanatik tou ki gen abitid swiv resèt ke m pote pou nou yo, bagay ki pou fè nou byen, bagay k ap kase vant nou. Mwen pote tou medikaman k ap bon pou maladi k ap wonje kò a. N ap jwenn tout bagay sa yo an jeneral sou chanèl YouTube mwen an. Pa neglije abòne ou menm ki poko fè sa. Kite yon kòmantè, poze m kesyon, di m ki medikaman ou prefere pou m fè pou ou nan pwochen videyo ki gen pou sòti yo. Pa gen danje, se pou ou m ap travay, m ap fè pou ou san pwoblèm. Kite yon like pou mwen, montre m ke w renmen sa k ap fèt lan. Jodi a, mwen pote yon resèt pou nou. Medam yo sitou, mesye yo tou nou kapab swiv videyo sa wi. Paske nou gen madanm, sila yo k poko gen madanm, nou aple pou nou gen madanm, pa vre? Nou gen ti sè, nou gen matant, nou gen yon fanmi kèlkonk ki kapab genyen yon gwo vant ke menm ke nou pa dezire, mari l oubyen li menm pa dezire. Donk, swiv tretman sa a, n a va pataje l ansanm avèk zanmi nou, n a va pataje l ansanm avèk madanm nou, pou nou kapab fè vant madanm nou plat, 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 menm jan nou wè ti vant pa m plat la. Oke? Pataje videyo mwen silvouplè. Pataje l, fè videyo an mache pou tout moun ki gen gwo vant yo kapab konnen kisa pou yo fè. Mwen genyen ansanm avèk siwo myèl, mwen gen avèk mwen sitwon, mwen gen ansanm avèk mwen tou avwàn. Tout moun wè li la paske m te gentan debouche l depi yè swa, paske kantite m ap gen bezwen an, m ap al eksplike nou poukisa m te gentan pran l depi yè swa. Mwen genyen avwàn ansanm avèk mwen. Ok, nou pati. Avwàn sa m gen ansanm avèk mwen an, depi yè swa, mwen mete yon kantite tranpe, nou kapab wè li la. Mwen mete yon kantite tranpe, kounye an la, wè li byen byen tranpe pou m kapab fè sa m pral fè a. M ap bezwen tou itilize siwo myèl, mwen met siwo myèl la nan ti boutèy sa paske li nan twò gwo boutèy, mwen pa vle pou m te vin anbarase tab lan. Mwen gen avèk mwen yon ti twal blan, m pral fè l pou nou rapid. Mwen mete ti twal blan la, pandan ke m fin kite avwàn mwen tranpe tout yon nwit, li byen tranpe, paske si w ap fè l, ou sipoze kite l tranpe tout yon nwit. Oubyen si w ap fè l an, bon m wè, non, bon se yon nwit pou w fè l, paske m p ap ba w pou pran l leswa, paske sitwon moun pa konsome sa leswa. Kisa m pral fè? M gen yon ti twal blan byen pwòp, epi m lave men m, tout anba zong yo byen netwaye, epi mwen menm kounye an, mwen pwale fè resèt sa. Mwen pran avwàn nan ki te byen tranpe a, mwen vide l nan twal la, pou kisa? Pou m kapab koule l. Ok, sa k fè m pa itilize yon paswa, se paske mwen pa vle li koule ak ma. Mwen itilize yon ti twal pwòp, trè trè pwòp, epi m lave men m tou, m te gentan di sa. Kounye an la, mwen pral koule avwàn nan. Mwen koule avwàn nan. Byen koule. Ok. Mwen peze twal lan. N ap wè, se dlo pwòp ki soti ladan l, paske men m te gentan byen lave ak dlo klowòks epi savon, tout fant men m, tout zong yo te gentan byen klin. Wè, mwen, lefèt ke se pou ou w ap fè l, ou p ap gen pwoblèm pou fè l a men w, en. Men ni, wè, byen pire avwàn mwen. N ap gade pou nou wè l glise, paske tout moun konnen avwàn se yon bagay ki glise. Mwen m pran tout ji pwès lan. Byen pire li, ok. Byen pire sa. Pandan m ap pire li, m ap desann li tou pou l ka byen peze. Wè li? Byen pire li, m pire l byen pire. Paske fòk mwen jwenn tout ji an. Ok. Pire l, kontinye pire l. Ok. Lè mwen panse, imajine m ke tout dlo an fin sòti, kisa m fè? Mwen mete ma a nan veso ki te, li te ladann nan. Kounye an nou pral travay pou tretman an kounye an. Mwen fin gen avwàn mwen konsa, ok. Men ni, men ji avwàn nan, tout moun kapab wè li. Kounye an sa m pral fè, m ap pran sitwon an kounye an. Mwen pran sitwon an, mwen koupe sitwon, m te gentan lave l. Mwen koupe sitwon an. Menm moman mwen pran kiyè mwen, mwen pire ji sitwon m. Kòm nou ka wè l on ti jan difisil pou m pire l paske men m te gentan glise avèk avwàn nan, mwen tire grenn nan. Ok, byen rapid. Mwen pral ajoute l nan ji avwàn nan, wè. Mwen ajoute yon premye kiyè sitwon. Mwen pral pran yon dezyèm kiyè sitwon. Mwen tire grenn nan. Epi mwen ajoute yon dezyèm kiyè sitwon. Imedyatman ke m fin ajoute, m mete 2 kiyè sitwon nan avwàn nan, kisa m fè? Mwen brase l kounye a. M montre nou byen. Mwen byen brase l. Wè, kounye a, li melanje avèk ji sitwon an. Kounye a, sa m pral fè, mwen pral ajoute yon ti siwo myèl ladan l. Mwen vide siwo myèl la nan ti boutèy sa paske lòt boutèy la te tèlman gwo. Pa wè mwen menm ki ta pral vin avèk yon gwo boutèy la vin montre nou siwo myèl la. Mwen pral ajoute yon kiyè siwo myèl ladan l. Evite itilize sik mezanmi. Ok wè, siwo myèl sa byen pwès. Mwen ajoute yon kiyè siwo myèl nan avwàn nan. Lè m fin ajoute l, kisa m fè? M bwase l. Mwen bwase li. Mwen bwase l. Jiskaske siwo myèl la li menm, li byen fonn ladan l. Lè w fin byen bwase li, kounye an, men ni mesye dam, sa se tretman pou moun ki gen gwo vant. Vwala. Men tretman mesye dam. W ap gen pou bwè vè avwàn sa a, melanje ak sitwon, siwo myèl sa a, nou te byen enjoy kòman m t ap fè l, chak maten, chak swa. Poukisa m pa, non, chak maten, chak midi silvouplè. Poukisa m pa di chak swa? Se paske sitwon moun pa konsome sa le swa. W ap pran l le maten yon vè, a midi ou pran yon vè, epi l ap kase vant ou plat, plat, plat jan w bezwen l nan. Abòne avè chanèl la pou kapab jwenn plis bagay toujou, paske nan chanèl mwen an w ap kapab jwenn tout bagay w ap gen bezwen pou ni kase vant, ni tretman cheve, ni pou maladi ki vin ap frape pòt kay ou, w ap konn tout prevansyon pou fè. Kidonk, ou p ap regrèt ditou, n ap kontinye avèk seyans yo pou ou. Abòne silvouplè epi bwè vè avwàn sa ki prepare ak sitwon avèk siwo myèl la pou kapab kase vant ou. Se te Landy Béni de Dieu, a la prochèn nan yon nouvo videyo. Merci.